Wi, prezidan, kòm ou di ou konn zòn nan, w ap wè plèn Baribawou a, e avèk rivyè Masak, m kwè ou konnen sa trè byen, ou wè konbyen priz dominiken yo genyen ki Yo gen 11 priz sou rivyè Masak, nou menm nou gen zewo priz sou rivyè Masak. Zewo priz, e rivyè Masak, pou tout moun k ap gade la, pa pran nesans an Repiblik Dominikèn. Se entèmeyann ki antre an Repiblik Dominikèn e li resòti, e dominiken yo valorize l. Nou menm, nou pa pran youn. Nou pa pran yon priz. Dominiken yo fè 11 priz sou li, nou menm nou fè zewo. Se pou m di nou, se pa, se pou m di nou pwoblèm nan nou dakò. M te di l avan yè nan yon konvèsasyon piblik mwen te genyen, fò nou sispann bay lòt moun reskonsab mizè nou. Se nou menm ki reskonsab mizè nou. Move desizyon nou pran yo. Sa vle di, Dominiken an, li pran desizyon ki bon pou li. Rivyè Masak pran sous li lakay nou ann Ayiti. Li fè yon ti pase lakay li, faw! Pandan l fè yon ti pase lakay li, al fè 11 priz sou li. Nou menm, l ap koule, l al jete nan lanmè a, nou fè zewo priz sou li. Epi sa pa deranje l. Sa pa deranje. Kite, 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 kite konpa mache. Enben konpa fò l fè yon kanpe. La jodi a pou n danse. Sa vle di se pou n travay fò peyi sa a jodi a, on moun ki deside vin pran pouvwa nan men moun sa yo k ap gade m la, ou gon sèl chwa. De jou ou pran l la jou w ap kite ay travay. Tout zòn nò, nòdès, 80 pousan ouvriye agrikòl ki an Repiblik Dominikèn, se la yo soti. Pou enfòmasyon tout moun, si nou pa t konn sa. Sa vle di, kisa moun sa yo al fè lòt bò a? Y al plante, y al wouze, y al rekòlte. E poutan, nan menm zòn sa a, an nou pran de Wanament, an n gade le, m vle pale de koridò maryen an. De Wanament pou nou rive Lenbe. An n fè yon ti egzèsis senp. Anndan Wanament menm, ou gen rivyè Masak. De Wanament pou rive Fò Libète, ou genyen plèn Maribawo ki gen 12 mil ekta tè. Lè w kite Fò Libète kounye a w ap monte, ou vin jwenn rivyè Lamatri, rivyè Maryon, rivyè Kanari, rivyè Terye Wouj, rivyè Frach, rivyè Twou di Nò, sa pou rive Limonad. Men pa bliye pou soti Fò Libète pou rive Limonad, gen anviwon 20 mil kawo tè k atè a la. M di w 12 mil lè w kite Wanament pou rive Fò Libète. Lè w kite Fò Libète pou rive Limonad gen 20 mil. Plis ke 20 mil menm, men n ap pale, ann di 20 mil kawo ki ka fè manje. Sa ba w 32 mil kawo. Kounye a lè w kite Limonad ou prale vè Kap Ayisyen, se manman penba a. Se la grande plaine du Nord ke n konn tande, ki ale jiska anba mòn Lakoup Lenbe. M vle pale de zòn Bèlotès. Sa vle di tou sa la, nou gen prè de 5 komin, nou vle pale de, dizon 6, nou vle pale de komin Grann Rivyè di Nò, komin Milo, komin Katye Moren, komin Plèn di Nò, komin Kap Ayisyen, komin Akil, Akil di Nò. Nou gen 6 komin k anndan grann plèn sa a. Plèn sa a se li menm ki te konn, anfèt, alimante tout, prèske tout peyi a. Paske l te gen yon sistèm irigasyon ki sou li. E dayè, sistèm nan, kanal yo, yo la jis kounye a. E poutan, kanal sa yo, yo antre anba tè. Anpil nan kanal sa yo, gen moun ki pa wè yo. E ki rivyè ki te konn wouze plèn sa a? Se la grande rivière du Nord. Moun Limonad yo menm, m vle pale de moun Bòdmè tou, moun Katye Moren, yo konn rivyè sa a sou non rivyè Pawa. Men se la grande rivière du Nord ki pran sous li menm kote ak rivyè Maryon. Paske yonn nan pi gwo chato do peyi a genyen, se chato do ki nan Massif du Nord a, sa vle di nan mòn Valyè e ot. Ladann nan chato do sa a, li gon sipèfisi danviwon 1000 kilomèt kare e gen 42 rivyè ki sot ladann. Sa vle di lè nou wè m t ap pale nan kanpay la, se pa t yon liv non. Se pa t yon pwomès de kanpay. Se pa t kanpay m t ap fè, se yon bagay m t ap di ke m kwè ladann. Mwen kwè ke peyi sa a jodi a, sèl jan pou nou retire l nan sa l ye, se pou nou metrize avèk jere dlo sifas yo.